Medam, mesye, bonswa. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen plizyè divès pati politik ansanm avèk gwoup sosyete sivil la te reyini nan otèl Montana pou wè kòman yo te kapab siyen yon akò pou kapab sòti Ayiti nan kriz la pou jwenn yon moun pou ki dirije tranzisyon an. Ebyen sa pat fini byen, gwo deblozay pete andedan otèl la, goumen, chèz kraze, sa lakoz akò a pa siyen paske yo pa kapab jwenn yon antant pou sòti nan kriz sila. Touswit aprè, sektè demokratik la li menm, li bay yon konferans pou laprès, selon mèt André Michel, li di li pa nan kesyon akò bisefal, monosefal, li di fòk revandikasyon pèp la, li sou tab la tou. Ebyen medam mesye, nou pral swiv kòman sa te ye de bout an bout nan otèl Montana, kòman bagay la te dewoule. Mesye pa gen akò! Pa gen akò! Akò a kraze! Pa gen akò k ap fèt la! Sa e bagay pa nou! Akò a kraze! Akò a kraze! Bagay pa yo ye mete! Akò a kraze! Epi, lanmè pral arete Ariel! Lanmè pral arete Ariel! Se sa nou di! Lanmè pral enstale pou li arete Ariel, paske Ariel, se li ki tiye Jovenel! Se Ti Claude Joseph ki tiye Jovenel! Yo asasine Jovenel pou yo ka kenbe pouvwa, ebyen nou menm nou pral enstale lanmè pou lanmè arete ni Léon Charles, ni Joseph Jouthe, ni tout kriminèl, gang ki te kenbe peyi a an otaj, nou menm militan, nou reklame lanmè kòm prezidan pou arete tout vòlè PHTK yo. Si gon akò, fò l li la avan. Nou nou 25 paj, nou 25 paj nou ka li l, nou ka li l. Donk ki akò k ap fèt la? Akò k ap fèt la, pa ladan l. Pa ladan l, pa genyen. Pa ladan l, pa genyen. Avèk ti klik yo. Nou wè senatè, ansyen senatè a la. Nou wè tout nèg yo kanpe, se pa peyi k ap regle. Se pa bagay peyi k ap regle la. E nou di José Marinier, avèk tout ekip li yo, sa p ap pase. Nou pa dakò avèk akò a, paske gon sektè, gon ekip sektè, yo mete akote. Tout sa ke òganizasyon pati politik yo, gon ansanm de òganizasyon pati politik ki pran yon seri de akò pou ke yo di ke yo bezwen gouvènman a de tèt. Men jiska prezan, chak nèg yo, yo reyini. Non ti klik pou kò yo, yo a goch, yo a dwat, yo pa pran peyi a, yo pran peyi a an otaj pou kò yo paske se sèl yo k ka fè. Nou di José Mérilien, sa p ap pase. Senatè Steven Benoît, Patrice Dumont, Abel Descollines, Magalie Command Denis, nou wè yo la, y ap regle afè pa yo. Sa p ap pase. Nou di ke fòk bagay la refèt. Si l pa refèt, li pa bon pou yo. Kot tout akò n te pran deja yo? Kisa n fè avè yo? Chak jou n siyen yon akò pou pèp, nou siyen yon akò pou pèp. Kounye a tout akò n te fè deja kote yo? Nou reyini chak jou, n ap fè akò, akò, akò. Kounye a vin nou ba nou bay 25 paj. Men si se 25 paj nou n ap pran ti tan, n ap li l ansanm, an patizanri. Nou pa ka konsa. Jounen jodi a nou di akò k te siyen yo kote yo? E pou nou chita avèk tout moun ki te konn pale deja yo, pou nou chita avèk tout moun ansanm sou tab la pou nou pran akò ansanm. Pa gen kesyon yon ti gwoup moun ap vin fè akò. Bagay la ap dewoule trè byen, ou wè pwovens yo vini, men malerezman, ou gen Mackenson, m oblije site non ni, malgre m pase men nan ren, m di Mackenson, M pa kwè w ka rive nan sa. Misye di non manman, se bak konplo nou fè kont Lambert. E sa l di. Alò kiyès ki Mackenson menm? Kiyès ki Mackenson? Sa w ap gade la. Egzak. Egzak. Yeah, e li menm menm. Se li menm. Se byen malere. Se byen malere. Mwen m pa t. Bon, sa k pase a nou pa konnen. Se de bagay k ap dewoule trè byen, tout moun ap dewoule trè byen. Trè byen ap dewoule. Men malerezman, ou gen de militan ke nou konnen, nou konnen, ki vin la, ki di se yon bagay ki tou fèt, e mwen menm, mwen sètifye pa gen anyen, anyen, anyen ki fèt, ki tou fèt. Se yon bagay ke yo monte, apre akò a fin siyen, epi kounye a yo pral chita pou yo gade kòman yo pral pèmèt ke de dirijan dirije peyi a. Yo site non Patrice Dumont, e pa vre, pa gen bagay konsa. Yo site non Steven, se pa vre. Men, sa m tande yo di, sa m tande yo di, ke se Lambert, gon akò k fèt deja, se Lambert ki prezidan. Men, m pa kwè si Lambert vin prezidan, e ki se nèg peyi m, pou l aksepte vin fè sa a la. Okontrè, se bay sipò a sa a, pou nou kapab bay peyi a yon direksyon. Men, m konprann sa mal tou wi, pou de sektè k ap goumen nan peyi a, pou sistèm nan chanje, se kòmsi moun sa yo pi mal ke Jovenel. Ah non, yo pi mal ke Jovenel mezanmi. Yo pi mal ke Jovenel. Si m kòmanse, sa k fèt la la, se sèlman lè sektè demokratik, lè m di tèlman laj, ap fè yon bagay, epi w tande yo voye lapolis vin kraze l, voye phtk vin kraze l. Jounen jodi a, m wè se militè te nan lari a, k ap mande pou chanje sistèm, ki vin kraze yon bagay demokratik. Mwen menm sa a, m gen pwoblèm avè l. Dan se sans, nou deplore sa k fèt la. Pou mwen menm, nou dwe kontinye. Nou dwe kontinye fè sa a, paske moun yo siyen deja, moun ki potko fin siyen, y a siyen ni nan biwo. Osi senp ke sa. Ebyen, jan nou wè l la, se konsa sa te ye nan otèl Montana. Ebyen, jodi a, yon lòt 4 milyon goud ankò, e minis jistis lan ki se Rockfeller Vincent, li menm, li dispoze pou kapab bay moun ki fè lajistis oubyen lapolis jwenn 2 lòt moun yo ankò. An premye lye, se te madam Coq ansanm avèk John Joël Joseph e Félix Badio. Ebyen koulye la, yo pale de Wooldoff Jaar alyas Dòdòf epi genyen yon pastè pami yo. E selon Rockfeller Vincent, nenpòt moun ki fè lajistis oubyen lapolis jwenn moun sa yo, ebyen y ap bay 4 milyon goud la. Antou se 10 milyon goud ki disponib si toutfwa yon moun ta va fè lapolis jwenn moun sa yo ki te patisipe nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse lan. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande jounal sila a. Nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi like. N ap di w mèsi, babay, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.